Bonjou, bonjou, fanatik Widson yo, kòman nou ye? E byenvni sou chanèl e metòd la, chanèl boul la, chanèl e Widson Nimewo TV. Jodi an se yon gran jou pou nou konekte ansanm e pou boul cho pou tiraj maten 7 me 2026. Bon, nou ap atake mwa la jodi an ki se 7 me. Nou ap frape mwa a fò wi. N ap frape mwa fò e fanatik yo. E yè nou pa t disponib, nou pa t disponib, e nou pa t gen chans lage videyo. Nan maten nou te lage yon ti videyo, men se aprè n ap tande videyo a, e moun yo pa t byen tande sa m t ap di nan videyo a, koz mwen te nan lari epi an menm tan m te nan lari an, sante a pa t twò oke. Paske nou ka ap tande vwa m la, n ap wè vwa a yon ti jan e pa menm jan jan l konn ye. Paske m gen yon grip ki vrèman ap sakaje m nan moman. Mwen salye e tout nouvo, nouvèl abòne m yo. M salye tout moun ki konekte. E jodi an, nou pral gade kisa bòlèt la li menm li kapab ba nou. Ok, si nou te ka pran yon loto 3 chif oubyen yon loto 4 chif, li t ap rete nou byen jodi an. Ebyen fanatik yo, e yè swa nan tiraj ki te fèt lan, yo te bay 105, 29, 54 nan Georgia, yo te bay 517, 93, 36 nan Florida e yo te bay 402, 26, 53 nan New York. Yè si m te la, nou konnen byen m pa t ap kite 17, paske m di nou sa, tout fanatik mwen k ap tande videyo m e k ap gade m chak jou, ap konnen m toujou di konsa, nou sipoze veye 17 chak kòmansman mwa e chak finisman mwa. Nou konnen byen, se pa manti, m toujou di l, si yon moun pa fè sa, m panse sa se erè pa l, men se pa Widson nimewo, paske m toujou pran san m, m toujou pran tan m pou m di tout fanatik mwen, fen mwa, kòmansman mwa, jwe 17. Ok? Ebyen, 17 te tonbe. Se vre m pa t la pou m te frape l, men si m te la, t ap gen koze ki t ap fèt fanatik mwen yo. Ok? E, antouka, nou pral gade aswè a e jodi an kòman sa pral ye. Pa bliye si w nouvo sou chanèl nou an, m ap mande w abòne avèk chanèl la pou nou. E jèm videyo a, voye l bay yon zanmi, voye l bay yon fanmi, yon amatè e ki jwe bòlèt parèy ou. Ok? N ap antre anndan videyo a fanatik yo. Premye boul kraze bank nou genyen pou nou jwe jodi an, nou pote pou ou 13 31. Nou pote 13 31 e n ap gade n ap wè nèg yo e te ba nou yè swa 05 e 29 54 e yo bay 17 tou nan Florida. M panse si nèg yo ap bay yon boul, m panse 13 kapab parèt e 13 gen plas li pou l ta parèt. Ok, 13 gen plas li. Bon, m pa konnen n ap swiv. E nou konnen se yon chans n ap pran tou. Nou sipoze pran chans lan avèk respè. Ok, se yon chans n ap pran, nou sipoze pran chans lan avèk respè epi sa yo rele disiplin. Disiplin. Depi nou pa gen disiplin, m p ap ba nou manti, li p ap bon pou nou. Ok, fanatik yo. Sa se premye boul kraze bank n ap jwe pou tiraj lan. Pa bliye, ou menm k ap viv Ozetazini ki ta renmen jwe bòlèt e ou ta renmen fè fich ou e ou ta bezwen yon kote ki serye lè w genyen k ap peye w rapid, pa bliye kontakte Chans Loto nan 786 722 04 43. Nan nimewo sa a, lè w genyen yo peye w rapid e lè w rive tou, pa neglije di se Widson nimewo ki voye w yon fason pou yo kapab ba w sèvis rapid pou w kapab vin yon VIP. Dakò? Ebyen, e fanatik yo, eseye gade pou n wè kòman sa pral ye. Jodi a ap gen bèl boul k ap tonbe fanatik mwen yo. Pa egzanp, nou ba w premye boul la ki se 13 31, ki se yon boul ki pwobab, espesyalman dèyè 05, m santi 13 ka parèt. E n ap jwe dezyèm boul kraze bank nou, ki se 37 73. 37 73, e se youn nan boul nou soti avè l dèyè 17 71. E mwen menm, m vle jwe 37 e m ale m al plize sou 72 ki te fè premye lo nan maten an. Mwen toujou jwenn 73 ki pwobab e fanatik yo. Nan maten, n ap gade yè swa, nan Georgia Night, yo bay 107. Ebyen, e 37 toujou pwobab. Sa vle di 37 li menm, li s on boul ki gen plas li, fanatik mwen yo. Ok, eseye kraze 37 trè fò. Kraze 37. 37 s on boul ki vrèman, vrèman, vrèman sovaj. Ok. 37 se yon boul ki sovaj e nou ta sipoze veye 37 trè fò kòm yon boul e ki kapab tonbe pou jounen an. E lè n ap gade n ap wè nou genyen e nou genyen Ok, gade n ap wè nou genyen e 37 e ki toujou mache avèk 82 42. Bon, 37 la menm s on boul ki anraje, n ap jwe l kòm dezyèm boul. Twazyèm boul kraze bank, nou pote fanatik yo, nou pote 64 46. Pa bliye, e nou menm, e nou pa bay boul garanti, nou bay boul chans. Ou menm k ap jwe bòlèt e ki ta renmen e se genyen ou vin genyen, ou pa ou pè pèdi, li p ap bon pou ou paske bòlèt se chans li ye. Se nan nimewo yo, nou itilize metòd pou nou kapab jwe pi byen san kè sote, men s on jwèt ou ta sipoze gen 100 boul la epi ou parèt ou pran 2 ou pran 3 ladan l w al jwe. Se poutèt sa yo rele l bòlèt. Ok, m pa bezwen repete lòt non an. Bòlèt. Sa vle di, konsèy mwen pou tout moun k ap jwe, pa jwe ak disiplin, pa jwe kredi, pa jwe kredi, l ap bon pou ou. Ok? Pa jwe kredi, l ap bon pou ou. E jodi an, nou pral mete kèk tèt loto k sovaj. N ap jwe 29 pou mwen, kòm yon boul retounèl, li te fè dezyèm lo yè swa. E n ap moute avè l kòm premye, kòm boul ki ka fè premye boul. N ap mete 29 kòm youn nan boul ki vrèman bèl pou jodi an la, fanatik yo. 29 vrèman bèl. Ok, 29 vrèman bèl. Bon, mwen menm, si m ta gon yon boul, m ap chwazi 13, m ap chwazi 29, e ki s on boul ki bèl anpil. Ok? E eseye kraze 29 la fò. Eseye kraze 29 la fò, paske li kapab tonbe. Ebyen, e n ap jwe pou mwen 04. 04 li pwobab dèyè 17. Eseye veye 04 la trè fò, paske dèyè 17, m wè 04. M wè 04. E fasil nou konnen 17 li menm, li souvan soti ansanm avèk 04. Men si l pa t soti ansanm avè l yè swa, e n ap wè l soti pa 93, sa vle di 04 dèyè l. 04 dèyè plizyè boul. 04 dèyè 93, 04 dèyè 17, 04, bon, 04 li menm, li s on boul ki ta sipoze tonbe jodi a. Ann eseye gade. E n ap jwe dènye boul la ki se 47 pou fini. Pou fini, n ap jwe 47. Ok? Pa bliye kite yon jèm pou sipòte travay la. E pami tout boul mwen ba w la yo, di m kiyès ou renmen. Ann marye. Maryaj nou pral fè, n ap fè 29 pa 13, ki se yon maryaj ki vrèman solid. E maryaj 29 pa 13, marye l, pa egzanp, 29, 29 13, 29 13 la bèl. Mwen menm jodi an, m ap kenbe 04 pa 40. Veye l jan m ba ou l la. Piga lè l soti w a di DG, non, pa fè sa. 04 pa 40. Veye l. Nou gen lòt ankò. 47 pa 13 la bèl anpil. Veye 47 pa 13. M renmen 37, 47. Veye 37, 47. Epi pou loto 3 chif, n ap fè 813. Ki s on boul ki sovaj jodi an. 813 la bèl anpil, guys. Veye l. E n ap fè 3 chif. 404, 404, yo bay 402 yè swa. Yo te vire l. E la m di w yo ka ba w 40 jodi a. Veye 404, epi veye pou mwen 737, veye 864, veye 929, epi 747 pou fini. Pa bliye, si w te renmen analiz nou yo, ale nan kòmantè a, di nou kiyès nan analiz yo te renmen, e di nou kiyès ou renmen ladan yo, di nou, ou konprann? E pale, pale a de jou, pale a de jou, di nou kiyès ou renmen ladan yo, ki boul ou renmen pami tout boul yo. Sèlman sa m ap di nou, tout fanatik mwen, pa jwe bòlèt an tèt cho. Mete disiplin nan tout sa w ap fè. Kontwole lajan w paske kòb la se pa atè ou jwenn li. Dakò? Se pa atè ou jwenn li. Deja bèl mèsi, bèl akèy. Mèsi pou tout fanatik, mèsi pou lanmou nou, pou konfyans ke nou fè m. Nou toujou jwe ansanm avè m malgre nou pa konn kote m sot a boul yo, men nou fè m konfyans. Mèsi anpil pou konfyans lan. A la pwochèn.